Felisite w pou jès la. San twòp konvèsasyon, m ap prezante w mwen, mwen menm se Pè Nikola. Mwen byen kontan rekonèt ou. E anplis, mwen byen kontan rantre nan fanmi sa. Non pa mwen se Anèl. Nan peyi anpil tonton. Sa vle di, kòman bandi sa rele ankò men? Se bandi sa, wi nou t ap pale de li k fè nou pa t ka rantre nan peyi a. Kèt kèt, waw. M wè tout moun yo leve kouri la, m pa konn poukisa yo leve kouri. Lè moun yo panse se mwen ki vrèman bandi a. M pa ka konprann. Di m yon bagay souple, di m yon bagay non. Bon, m pa ka di anyen nan sa. Sa k fè m pa ka di anyen sa, m poko gen kèk enfòmasyon de ou trè byen pou m esplike. Pa kòm m tonbe la, l kouri l ale, m pa konn kote l fè, si machin pa frape nan lari a, m pa ka pale ansanm avè w la menm. Cheri, yon lòt jounen nou wè n a pale, babay m ale. Fò m al chèche pa m fè paske granmoun ye, m pa ka kite granmoun nan atè a. Non, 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 m ale. Ou wè sa ki genyen? Nou pa vle vini nan peyi a pou bandi ka bay pwoblèm. Aprè sa, men bandi a vini lakan nou, bandi a vin ban nou lanmèd menm. Fason yo mache nan sanm, vibre tout anndan. Nana pitit, apa m pa janm wè w, m pa janm tande w, m rele w nan telefòn, telefòn nan sone m pa janm tande w non. Sa k pase konsa? Telefòn nan ki gen pwoblèm wi, se sak fè w pa janm tande m epitou m pa soti. An palan de sa, ou pa janm tande Douna menm? Depi lè i tey prezante mennaj li a kay parenn an pitit, m pa janm tande ankò non. Sa k pase konsa? Yo, Don Tonyo man, nou vin la jodi a menm pou nou relakse nou enpe menm, sitou aprè sa k te fin pase nou an ansanm avè kay tonton nou an, so n ap tou pwofite diskite kèk bagay yon fwa menm, ou konprann. Sa vle di, aprè sa k te fin pase lòt bò a, ou konnen, fò nou fè yon jan menm pou nou wè si nou te ka janbe ak tonton lòt bò a menm, paske aprè sa k te fin pase a, ou pa konnen sa k ka rive dèyè aprè nou fin ale, so, m pa konnen sa w panse, ki entansyon w. Monchè nèg, bon, mwen pou ide pa m, m ta kwè li pi enpòtan nou rantre kouzin nan menn, paske jis pou nou ka fè yon mwayen pou nou kraze relasyon an menn. Li t ap pi enpòtan aprè nou te ka panse pou tonton an. Ah ok ok m wè sa w di a. Bon sa w di a avèk enpòtan, sa w di a avèk enpòtan. Antouka antoulèka n ap chita n ap planifye epi n ap ka konnen kisa n ap fè men nou konprann. Bon Don Tonyo, an nou jwe yon blag. An palan de sa, lè nou lòt bò a menn, lè m wè tonton m ap bat nan lestomak li, mwen devan pitan m pa jwe. Mwen se yon bagay serye misye ta pral fè. M wè tonton m, lè vagabon an rantre tonton m woule li kouri menn. Bon, kote tonton granmoun sa te ka konbat bri jèn gason sa menm? Ou la, w ap swiv. Ap di ka kraze, ka brize. M te panse se yon afè tonton m te ye wi nèg. Poutan li pa ka fè anyen non nèg. Chaje Don Tony, chaje. Fè m kouri, m tèlman sezi. Ah, pwoblèm, pwoblèm. Antoulèka men, kòm nou pral planifye pou nou janbe ak tonton m lòt bò a epi kouzin nan tou, m kwè tout bagay pral fini epi nou pral an pè men nou konprann. Bon, n ap panse a sa anpil. Ya, ya. Rive nou rive la, n ap bat pou nou tou reyalize pwojè se kòm pi gwo pwojè n ap reyalize. Egzak. Tonton, nou fè tout de mwayen nou pou jis nou ka rantre kouzin nan. Ya. Ou konprann? Paske bagay sa vrèman terib wi menn. Ah, nou fò ti kite bagay sa menn. Yo, se de ti grenn sa. Ou like sa, ou toujou renmen fanm menm, ou toujou renmen fanm menm. Monchè, sa nòmal, sa. Ebyen, wi. W ap rive sou li. A rive toujou, pito rive pito. Chè, sa se fanm kreyòl wi. Ah, bèl bagay, gen koze, gen afè, gen afè la. Bèl fanm bote kreyòl, pou mwen nou se idòl. Fason nou karese m fè m pèdi kontwòl. Tankou se yon moun ki sou nan al. Ah, ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. M ka monte tou? Silvouplè. Dakò. Mennen wi, ou ka rele m lè w vle. Dakò, mèsi. De rien. Ebyen, n ap kenbe kontak paske m p ap ka rete, m gen pou m deplase. Dakò, okenn pwoblèm. Dakò cheri, mèsi. Dakò. Sa k ap fèt la, mesye? Sa k ap di, papa? Apa m pa wè w nan baz, monchè, baz ap mande pou ou, m pa wè w, menn. Bon, sa k ap fèt, freo pa m? Kòman sa ye? Kòman sa ye? Poze, menn. Baz la te swaf ou la, hein. Bon, ou konnen, menn. Chita, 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 monchè. Nou poze, mesye. Sa k pase, menn? Aktivite yo ye la, nou poze? Nou poze nan blòk la, la, menn. Ou te manke la sèlman, menn. E menm la, m vini, m la, m la. Sa k tonbe, menn? Ah, ou konn, ou konn, mesye. Pale, epa m pa wè w nan baz depi maten, sa k ap fèt menm? Sa k regle menm? Monchè, ah, kèt, gon gwo pwoblèm menn, gon gwo pwoblèm k ap ravaje m. M wè telefòn nan nan men w la. Antouka, tou rele m pa pou konnen kisa i gen ki fè nou pa janm tande. An palan de sa vrèman, ban m tou rele l on fwa. Ay wè e bat yo sot bat ou menn. Ki bò sa ye? Ki ba? Sa m sa di bat? Gen nèg la, gen nèg la pale monchè, bon si nèg la gon pwoblèm sa ke baz li pale. Ah monchè, ou pa janm misye ap di gen gwo pwoblèm menn. Ou pa janm konnen si solisyon e pa nan nou l ap sòti la monchè. Ou pa janm pap di bagay bat bagay. Se sak nan panse ou nèg sa menn. Ou pa janm dwat ou menm nan baz menn. Monchè, ou pa ka kouri ak nèg la monchè. Ya mesye tande. An nou tande sa nèg la ap di. Ok, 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 n ap tande mesye. Mesye, men sak genyen mesye. Sonje mesye, lè mwen te ap eksplike nou gon ti dam ke m te kwaze avè l, lè m te wè tonton m anba lavil lan. Wè, wè. Ya. Ok. Ti dam sa pa ka kanpe pale nan lari menm. Kounye a la pandan m di ok, bay moun nan prezante pou li. Manmzèl mennen m kay paran l menm, li prezante m gon seri de lòt moun ki te la, genlè fanmi, fanmi ti dam nan. Ok. Nan fason m wè nèg yo byen fre, lè dyaspora, e m pa t mal tou, ou konprann? Ou konnen, jènjan, ou konprann. Monchè, pandan gran paran an prezante m menm, li di m, ok, li byen kontan resevwa m nan kay la, bagay sa yo. Aprè, lè m di gran paran se Anèl m rele menm, gran paran an tonbe l endispoze. N ap tande, mesye? Gen menm yonn menm ki kanpe ki di konsa ke, o, se bandi sa menm ki te fè dyaspora pa ka rantre a, mesye. Nou tande koze? Kèt, yo, ou tande? A, se pwoblèm, mesye. Talè, talè, talè. Bon, mwen menm si m ta paran timoun sa mwen menm, se lapolis m t ap tou rele lapoula wi. E pa vre, e pa vre monchè. Non, solisyon an se pa konsa. Solisyon an pa konsa. Tande sa misye di? Oh! Men poukisa w t ap rele lapolis la menm? Poukisa? Anèl yo di wi men. Se anèl yo, anèl wi. Wi, wi, mesye, tande mesye. E pa vre, e pa vre monchè. Sa se pa li pwoblèm. Pè Nikola, Pè Nikola, Pè Nikola, Pè Nikola, kisa ki, kisa ki, kisa ki, kisa ki konsa? Sa w gen Pè Nikola konsa, sa w gen, sa w gen? Atye, sa w gen? Pike wi, pike wi, m pa ka pale, m pa ka pale, m pa ka pale, tèt la cho kou vèyè, tèt la cho pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Pike wi, m pa ka kanpe pale. Mezanmi, granmoun sa ye la, ban m rele moun la, mezanmi, ban m rele. Sa granmoun nan gen la, ban m rele, ban m rele, ban m rele, konnen sa l gen. Poko rele non nou fè ti zen. Jan granmoun sa frekan, genlè ti patnè a ki bèkèt bat ki fè l ap kouri konsa wi. Genlè sa pitit, paske Douna te gen pou l te reprezante mennaj li a, sa ka rive wi, ou pa janm konnen. Anvi rele non mwen l ap kouri rantre la, m pa konn ki kote l ap prale, rele Douna di sa. M ap tou rele l on fwa cheri, m ap tou rele l. Sa se pa li pwoblèm nan monchè. Kisa k pwoblèm nan? Kisa k pwoblèm nan? Ann tande mesye, ann tande. Wi, sa vle di, byen ke se Anèl mesye. Lè nou tande Anèl, gen anpil moun mesye. Èske nou te konnen kisa k te pase? Moun n ap di ki rele Anèl ki bandi an, èske nou te konnen kisa k te fè l bandi? Non. Le pli souvan mesye, gouvènman an se mank ankadreman. Li pa ankadre jenès la mesye. Le pli souvan, lè yo pa ankadre jenès la konsa, se zam y ap met nan men jenès lan, sa pèmèt jenès lan ka fè nenpòt bagay. Wi, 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 wi. Answit, lè nou di konsa ke Anèl lan, Anèl lan, menm Anèl n ap di an mesye, èske se pa yon mank ankadreman ki koz li ta rive fè sa? M pa janm konnen monchè. Wi, ok. E dèfwa tou, nou konn jwenn gouvènman lakay nou yo mesye, olye yo ankadre yon moun, yo bay yon zam. Sa fèt chak jou. Olye yo voye lekòl, yo bay yon zam. E genyen gouvènman tou mesye, ki vle ankadre, w ap jwenn lòt ki kont, ki pa vle ankadreman an mesye. Frè pa m, peyi Dayiti la mèt la, pou jan l ye a la, mwen menm m gen pitit fi m, depi yon nèg ou rele Anèl, pa met pye lakay mwen frè. Non Maloukou, se pa konsa li ye. Ou rele Anèl pou met pye lakay mwen menm. Non, pa dwe konsa mesye. Fòk nou rantre nan konsyans mesye. Fòk nou rantre nan konsyans. E granmoun yo toujou gon pwovèb yo di e bon sèl bourik ki rele maten. Wi, wi. Se ke sa nèg la bay, se non a bay nèg la ki pwoblèm, kounye a se aksyon nèg la pral poze a ka Se sa, se sa. E sispann kritike mesye. Non, pa kritike, pa kritike moun sou non monchè. Olye ke nou kritike yon moun, gade sous lan avan tande mesye. men ou menm, m pa wè nou menm, sa n regle? Mwen trè byen gras a Dye, mwen anfòm. Apa m pa janm tande w menm? Mezanmi m la wi pitit, granmoun nan m ap chèche konsa m poko ka wè l non, nou pa wè l pou mwen? Humm. Kisa m pral di la paske m wè m pè Nicolas ap pase la men menm souf li pa genyen non. E vre? Kote w wè l fèb? Vin, vini, vini, vini m pale w. Ou wè l kache devan m nan. Ou pa pale ansanm avè l? M bezwen l, m bezwen l, mezanmi vini, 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 m bezwen l pou m ka pale ansanm ak granmoun nan paske m pa wè granmoun nan wi, vini. Oh, oh. Epi nou wè granmoun nan nou pa rele l pou mwen, nou kite granmoun nan pou nou pa kenbe granmoun nan. Ah, se pa konsa moun gen zanmi. Mimie, kote nou di m te wè granmoun nan pou mwen silvouplè non. Bon, men se la mwen m wè l te fè. Ki kote la? Men se la. Dakò, mèsi anpil. Papa! Papa! Kote w ye? Kòmsi se vwa Douna ou tande la? Kòmsi se vwa pitan mwen an ou tande la? Kòmsi sou kote ou vin sere la? Pou gougou sa yo nan bouda mwen toujou?